Mesye, se nèg ki pa entèlijan ki fè diskisyon a mennaj li, lè l konnen mennaj li renmen yon bagay li menm li pa genyen l. Ou gen mennaj ou, ou konnen l renmen nèg ki gen lajan, chèche gen lajan. Li renmen nèg ki grimo, chèche grimo. Li renmen nèg k ap fè spò, al fè spò. Li renmen nèg ki wo ou menm ou pa wo, chèche zanmi yon nèg ki wo. La, mwen egzakteman nan Mikado Dèlma 46. M kwè nou tout konn Mikado Dèlma 46. Pou moun ki pa konnen l, li a letaj de Bèlmat. M kwè nou ka gentan imajine poukisa m nan Mikado. Ebyen m nan Mikado paske m vin aprann mennaj mwen se nèg k ap fè spò l renmen. Kòm etan done m pa two renmen al nan gym, m on ti jan parese, san bri san kont, m kouri nan Mikado, m al achte kèk materyèl pou m met lakay mwen, pou m fè spò. Tout sa nou wè m ap fè la, se tout sa m ap achte, m ap eseye yo. Paske se sa k rele vivre mieux avec Mikado. Tout sa w ap achte, ou gen aksè pou w eseye l. Oubyen yo eseye l pou ou. Sak sa ki nan men m nan, ladan l gen kapèt, gen balon, li gen kòd, li gen yon pakèt bagay ladan l. Donk, nenpòt materyèl de spò w bezwen, pa ezite ale nan Mikado ki pi pre w lan.